tonton m w ap jwe, sa, ou kwè, kisa w te bezwen Dyaspora ye? Dyaspora ye nonm mwen, nèg dous mwen li ye. E alò, sa k gen ankò? Men gason si w pran pozisyon, sa se pou w li ye. M rive nan bank lan, m aprann ke akawont mwen bloke. Ay! Frè m, m ba ou l frè m. Lè m di w rive fò w kanpe. Cheri. Cheri. Alo? Wi, se mesye Benson? Yè Epi yo di m konsa ou kapab jere sa pou mwen. Ou konn abitye jere sa? Bon menm paspò Trump e mwen k fè paspò pou Trump. Ok. Men Anta e sa k fè nou gen yon sòl ke nou pa twò kote ki nan tout sa. Men nou gen yon sòl la Anta bèl bagay. Bebe, cheri. Cheri. Tande non tonton. Wi. M mèt sòti wi. Lè m bezwen mari m n ap pale tande. Mèt sòti? Wi m mèt sòti. Lè m bezwen mari m. Enben ok. Mesye eskize m wi, m sòti. Pa gen pwoblèm tonton, n ap pale. Wi n ap pale. Tonton, dakò tonton. Enben ok. Sa k gen menm cheri? Pa nou la cheri, ou konnen, an pasan, kòman w pa pran pwoblèm cheri? Oh, anpil pwoblèm cheri. Anpil pwoblèm, ou konnen ensekirite an se ti cha w ap peye, polis w ap peye ankò pou ki pou pase w, pwoblèm. Se sa k fè m pa t vle vini. Paske pou m te fè sakrifis la, m te anvi wè w cheri. Pa pase m bebe. Pa pase m, m santi toutouni an pa alèz, gen kèk pwoblèm. Non, ou konn konsa l ye, tèt pwoblèm mantal. Se sa k fè sa, ou konn wè w vin la, wè l on jan, pa konsa pou mwen. Paske malad nan tèt. Chak mwa l ap gen pou m al lopital avè l. Sa bebe, kòman sa ye menm? Cheri, ou konnen. Ou m t ap tann. M pa konn si pase m non, bebe. Sa rive non, bebe. M pa konn si pase m. Mwen menm plan m t ap fè, m panse se nan otèl ke m t ap desann, m pa t konnen m t ap vin lakay ou tou. Non, bebe, ou konnen. M ap viv nan kay mwen pou kò m. M pa pè sa, m pa pè depanse an tou, cheri. Se gran depansè nou ye. Wè lavi sa. Lè yon moun pa gen nan men w, ou pa gen fanm. Si jounen jodi a, madanm mwen ka kite mwen pou yon dyaspora, e Bondye, m ta swete dyaspora sa se yon fwi li pote, ki ka itil tout fanmi an. Men, jan m wè gwosè nèg sa, nèg sa genlè ka bay tap byen. Konprann? Nèg sa pral pete madanm sa, mesye. Jan m wè a la. Alò Bondye, se ou k konnen. Paske m pa t konn mal boule avèk li, si jounen jodi a li fè chwa li, li pran dyaspora sou mwen, m ta swete se yon bagay serye k ap regle. Men fòk mwen se tout anndan m k ap manje m la wi. Cheri w pa alèz, ou lakay ou bebe. Se pa li cheri, ou pa alèz. Epi la, sou lakay ou bebe. M ap viv nan kay ou. Ou te manke m bebe. Pase m cheri. Aswè pa byen pase bebe. Cheri pa ka tann sa rive. Pa pase m. Bebe, bebe de moi. Cheri, yon sèl bagay m konnen medam yo. Nou pa bezwen pè bebe. Eskize m wi, kòman nou ye la a? M pa tande nou. Kòman? Tonton m okipe. Ah, ou konnen m pa tande nou. M touye la m rele w pou vini. M di w m okipe, m okipe. Ah, alò m t ap di mesye a, gon jwèt domino nou konn jwe la a. E pa kounye a, e pa kounye a, tande, mèt poze w. Lè m bezwen m ap rele w. Ah ben ok. Dakò. Non bebe sa m te di w m di tonton m malad nan tèt. Se pa m te gentan di w sa bebe a se mwen fè m konsa li cheri. Pa ni machin mwen. Menm papye machin nan pa ret nan men nou. Papye nan machin nan wi. Èske m ap jwenn machin sa? Èske m ap retwouve l ankò? Menm non nèg la m pa mande l. Ki kote m konnen li rete? Ou tounen ankò pou fè manman m kriye. Ou tounen ankò pou fè manman m rele. Ou tounen ankò pou fè manman m kriye. Ou tounen ankò pou fè papa m rele. Oh, pase la. Pa bon fè tankou w pa wè m. Sa k gen la? Sa k gen la? Monchè, e m pa tande w menm non ti diri m pral bouyi la. M pral bouyi la. Ou pase. Ban m gade si m pa jwenn yon vye. On vye chèz anndan m ba ou. Chita sou chèz. Chita sou chèz sa. Hein? Tande bagay yo, papa. Sa w tande la? Pandan w a ti fèy ou pral bouyi a la, papa. M tande, ban m alèz mwen, ban m alèz mwen. Sa w tande la? Tande bagay yo, papa. Tande bagay, non, m tande ou pral pati a. E foulay? Ou! Kiyès ki di w bagay konsa? Fè sa, monchè, ou konnen Ayisyen ap sere w ti kal manje, ou p ap sere w pawòl, monchè. Ah! Men bagay la. Moun nan zòn yo tripotay vre, mesye. Bagay la, papa. A wi sa. Sa w konnen k pase la, yon patnè m ki rele Benson, kounye a la menm, m te di m pou m ale, misye ki jere kesyon paspò m mwen, tout bagay la. Okontrè la, nan semèn nan la, m pral dèyè paspò a nan men misye la pou m ka ale. Tout bagay sanse jere la. O, tout bagay fin jere la, nan jou la. Li di l ap jere tout bagay, l ap mete viza mwen, tout bagay nèt pou m ka pati. Monchè. Epi ou prale menn, ou wè m pase la, m di, bon, pou m ka bay, m jis vin tcheke w menn. Ou pa pote anyen mwen? Ou pa bezwen enkyete w monchè, ban m talè. Vye patnè m ou ye. Kòm ou konnen m pral pati. M p ap janm wè w ankò la papa. Ou pa vle bagay nan men m la? Ah monchè. Yo! Enben menn, sa n ap fè? N ap pale menn, n ap pale. Monchè, m ap ekri w sou Facebook, ou konnen m p ap kenbe menm nimewo telefòn nan, paske ou konnen moun Ayiti pral vini mande m tou sa, m ap chanje nimewo telefòn nan. Epi menn, yo. Ou p ap rete pou pran ti manje a menn? Ou kwè m ap rete? Pase m ap pase monchè. Enben monchè m kontan. M kontan wè w anpil. Yo! Ah! W ap byen pase m santi sa wi. Ah monchè, ouvè kò w, m ap gade, gon ekip bwat m pral fè. Nan bwat m fè yo m ap voye pou ou tou sa bagay ou jere frechè w sou. M konnen w ap panse avè m. Ah monchè. M konnen w ap panse avè m. Antouka sa la m pral bwè byè avè l sou non wi. Ah monchè. Pa fè sa monchè. Rèd rèd. Silva lajan li melon. Kòman? Manman frenk! Pastè. Kote nou ta pral la? Pase nou menm nou toujou di nou sa. Tout ti jèn nan zòn nan nou toujou di sa. Konprann sa vle di les chats qui pensent à demain ne mangent pas la souris qui déjà Se klè, klè. Sa vle di kisa? Sa vle di sa vle di a pastè. Sa vle di kisa? Ou menm antanke jèn k ap travay di, k ap redi detanzantan m wè bouki m pa monte sou ou. Ou sipoze fè ekonomi. Fè ekonomi. Ekonomi an. Si w gon kòb la, pa manje tout yon sèl kou. Klè mèt la. Ou degaje w mete yon bagay yon kote. M dakò, paske m toujou jere sa. Enben se sa pase nou gon sòl n apèn. Bagay la moute la. Wi. Pase se moun ki nan travay nou mete nan sòl la. N apèn moute, men pa pou dat n ap chèche yon sòl pou m antre. Wè sa m di w la paske m gen manman m ki andeyò, m bezwen pou ti bay monnen ba li pa. Non monchè, lè ti sak antre nan moun nan li minim monchè. Ou sipoze gon kote ou fon sòl, lè sa w konnen ou touche yon kòb sòl li pase w ap regle yon bagay avè l. Se sa pou zòn nan te manke yon bon sòl, paske gen yon pakèt moun se vòlè y ap vòlè nan sòl yo, m pè. Monchè, pa antre nan sòl nenpòt moun. Monchè, nou di w sa, si w vle wa antre ann ale sèvitè pase. Men, konbyen pastè nou pa di m non konbyen kòb, konbyen kòb nou peye sòl la? Sòl la ye se. Chak semèn. Se yè, yè. Konbyen, konbyen, konbyen? Si pa twò ta pou nou pran. Anviwon, anviwon, li bon, anviwon. Li bon pou timoun. Sa vle di li yon bon ti pay monnen. Ah men, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pase m ap tcheke, ou konnen m pa gen anyen sou mwen la. Non, pa di w ap tcheke, nou pase nou menm, nou pa ka bay manti, sa vle di depi sòl la apèn kòmanse la, moun nan li menm fò l touche, fòk nou gentan konnen kiyès ki sou lis la. Mwen menm m dakò avèk nou paske mwen menm nan ti travay m ap travay la se samdi ap fè pewòl, m ap pase kote nou samdi, m ap tou peye semèn nan nèt. Enben demen samdi w ap pase kote nou. Wi, m ap pase kote nou. Enben pa gen pwoblèm. Enben n ap met non nan kaye. Met non, met non. Pa gen pwoblèm. Kèt mesye, gad yon machin gen mesye. Mesye, yon machin gen 100 redi wi menn. Kraze mesye wi. Adje, kounye a pral moute moun. Kraze mesye, l ap di l ap vin vann mwen machin. L ap vin vann machin bagay. Mesye tande papa. Poze m la, m ap bwè ti gwòg mwen la, talè la, molera l ye la, tèt frèt. Bèl ti machin konsa. Si m pa met ma papa, si m pa gen machin nan non menn. M santi m renmen machin nan menn. M santi m ap viv menn. Jan malere fè viv mesye, malere viv pa lafwa. Jan malere fè viv menn. Oh, gade yon nèg m ap chape menn. Ebyen sa k pase menn? Yo menn! Kote w jwenn machin sa menn? Oh, machin mwen machin mwen, misye ap di kote m jwenn li. Yo, sa w ap fè nan machin moun yo menn? Machin moun? Sa m ap fè nan machin moun? Oh. Poze tande papa, avèk bagay machin moun, machin mwen machin pa m, m gen papye l la, m gen tout bagay li la wi frè. Kote w jwenn li? Ou pa gen yon goud nan bouda w menn. Ou kwè m p ap bay foulay menn? M toujou sou blòf, man. Machin moun, man. Se yon gran may m mete, papa. Yon mafya, papa. Li vin ofri m machin nan, man. Pandan misye vin ofri m machin nan. Epi m se nan yon peyi, man. Tout moun an chomaj, man. Bagay sa yo, man. Pa gen moun k ap travay. Bagay sa yo, man. Epi men m di misye, ban m eseye machin nan. Epi m tou lage avè l, monchè. Mwen konn jan de yo, man. Tout moun sou blòf, man. Gran may. Gran may, monchè. Tout moun sou blòf, monchè. Menm prezidan sou blòf, wi, man. Sa w di m la, man? Jan w tande a, Kounya pral fonksyone, man. Kounya moun pral pran kou. Rèd, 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 bòdè. Sa m di w lan, rèd, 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 tout moun sou blòf. Gen konsa l ye deyò a, papa. Sa vle di, men, gran may, frè m pran machin nan, m tou jete m granmoun. Kounya la, frè m, tout moun fistre. Kounya tout moun pral pran bray, kounya m pral mennen. Yo, men, m al fè w goute machin nan, men. M al fè w goute siwo. A, papa, a, ba w fè w goute a. A, monchè. Men kòm e kolòn nou ye, men, e frè m nou ye. Nou pa gen pwoblèm, men. Ale, monchè. Ebyen, ale, monchè. Ebyen, e frè nou ye, monchè. Wi cheri, sa w konnen k pase? Ban m ale labank lan, m pran tan anpil. Donk gen yon ti pwoblèm ki pase sou akawont mwen. M te gen kesyon sa m te poze w paske depi maten m wè w soti wè w pa antre. Sa k pase menm cheri? Ah, m rive nan bank lan, m aprann ke akawont mwen bloke. M pa konnen si se twòp kòb mwen gen sou li, twòp lajan m gen sou li. Sa vle di yo di m li bloke pou kèlke semèn. Aprè sa pou m ka dekese kòb mwen genyen yo. Men m santi m pa alèz. M ta sipoze kòmanse ap vide milyon, kòmanse vide lajan ameriken sou chè. Gad. Fuck, damn, son of a bitch. M ta sipoze kòmanse ap vide lajan ameriken sou chè. An pasan bebe, pandan lè m te fèk vini an, te kòmanse ap fè bon ti manje pou mwen. Ou konprann men moman yo la m santi nou afebli. Tonton nou pa ka fè w jwenn kèk mwayen prete pou ka fè manje pandan. Epi lè akawont mwen debloke epi m ap vide lajan sou ou. Bebe, pa bay tèt ou pwoblèm, pa enkyete w cheri. Dayè, m avè w pa pou lajan m te avè w. E se si, tout bagay ap vini aprè, pa vin bay tèt ou pwoblèm, enkyete w, bay sa, pa enkyete w de bagay sa. De bagay manje, pa enkyete w, m ap jere tout sa. Paske kòb la gen pou debloke, bebe. Aprè sa, e pa t pou lajan m te avè w. Pa enkyete w, bebe. Ebyen, pa gen pwoblèm non cheri. Sa m renmen w wi, bebe. Ou konn sa m renmen w. Ou konprann? Se pa pou enterè w avè m. Malgre m gen enterè vrèman wi, men ou demontre m gen lanmou. Lanmou okouran 200 pousan ke nou ansanm. Ou konprann? M renmen sa anpil. Cheri pa enkyete w, m ap fè tout sa k posib pou mwen menm. Mwen menm tou cheri. An pasan cheri, pa menm enkyete w pou afè lajan an. Paske m ap jere sa. M konnen sa. M ap jere sa. E pa enkyete w tou. Lè lajan m dekese se milyon. E milyon m ap vide sou nou, e pa kòb ayisyen non. Konnen m pa twò fonksyone ak kòb ayisyen non menm. Pa enkyete w cheri, ok? Ya babe, tout bagay sou kontwòl. Ok. M pral, m pral, m pral nan kò tonton m la wi. Paske m pa fè bat, bat lari a lage sa jodi pou mwen pou fè manje sa pa Ya, pa gen pwoblèm cheri, paske m ap pran bouche nou sa. M gen pou m fè w fyè, m gen pou m fè w fyè. M va jere sa bebe, konnen m ap fè w bagay pou mwen. Pa gen pwoblèm non bebe. M pral kot tonton m. Dakò cheri. M ap vini bebe. Monchè gen de bagay sa pi rèd ke aksan grav. Sitou lè m gen madanm mwen pou l fè bouch mwen, pou l gon nèg k ap antre sot lòt bò, pou l di w l ap di, pou m di se tonton m, tonton m ke m ye. Alò kounye a men dyaspora antre, se mwen menm ki trennen malèt pou li. M ta swete se yon bagay ki nòmal k ap fèt la. Paske kounye a la, lajan an mwen ret nan pòch mwen. Kounye a, bon, m pa konnen, m pa konn kijan l pase nwit la. M t al, m t al frape pòt la pou m mande kòman yo ye. Fason m wè moun sa yo reponn mwen, hum. Bon, kisa w gen la? Depi lè m nan chanm nan, m ap, m poko menm leve, m chita ap plenyen, plenyen, plenyen. Kisa w gen la menm? Sa k pase w? Ba sa p ap sot nan tèt ou toujou? W ap fou? Alò donk, ou vle pou l te sot nan tèt mwen sur le champ? Gade, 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 gade eta w vini, gade w chifonnen, ou tou chifonnen. E manti m fè? Pran efò m gade w bagay. Gade, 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 Nan ki eta dyaspora? Ki eta w ye? Ki eta? Ki eta w ye la? Ou wè kòman w ye a? Sa ki pa bon an. Se konsa m te bo a. Ou te ka fè l ou menm. Yo di a son detwi. Bijou m an kòlè, anyen yo pa ka fè m ri. Bijou m an kòlè, anyen yo pa ka fè m ri. Ti Salvatò so yo di a son de dyab. Bijou m an kòlè, anyen yo pa ka fè m ri. Bijou m an kòlè, si anyen yo pa ka fè m ri. Ti Salvatò so yo di a son de kwen. Misye! Se m pa sèvi pren pou mamoun, m pa sèvi dyab la pou mamoun non. Pou y a vin fè derespektan nan lakou sa. Jamè! Mwen menm, Salvatos, nèg Lafrik Ginen, jamè vin nan lakou a vin fè derespektan. Li vin chache leson an, li fin pran l, l ap fè, l ap fè tout sa l gen pou l fè, li pa vin peye dyab la. Mèt pale avè m wi, m ap tande w. Ou konnen mesye Benson t al labank la, li te okouran de sa. Lè l rive, mank se twòp prete l fè, li fè pou l bloke kont li, li poko ka itilize pyès kòb. Maten an la m leve la m di bon, fò degaje w pran lari a la pou Benson bloke la pou m fè machin la. Yo bloke kont li? Dyaspora a wi. Ou tande, pa bezwen repete. Ah! Ey, ban m yon ti bagay, pou kòb m wè l gen sou kanè l. Depi kanè a debloke, nou rich wi. Tande, e pa bagay fo mamit? Pa kan fo mamit la. Ah, pase m pa konnen, pase m konnen dyaspora lòt bò sa yo m konnen an. E pa dyaspora sa, ou wè li menm? Mesye Benson pa sou blòf. Sa w wè l di w la, se reyalite. Bon, depi m fin al dèyè ti kòb sa la, m fè manje la. Depi mesye te vle la, m ap tou bagay pou mwen ale. Donk sela vle di, donk ou bezwen kòb pou fè manje. Kote dyaspora l ap dòmi la, non? L ap dòmi, bon, ou wè l pase la, l ap dòmi. Men, jan l pilon nou yè swa la, pa ta ka ba. Ah cheri, al, al, al. Al, pa gen pwoblèm. Mwen tou pase nan mache a, ki manje w wè nou ta goute jodi a? Ah, m pa konnen, paske, etan done dyaspora li ye, m pa konnen, fon jan. Paske, bon, ok, nou pral envesti ti monnen nou genyen an. M konnen l ap ranbouse nou. L ap fè mwen moun, ale, nou degaje. E sa m di w. Ah. Ale, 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 ale. Cheri, wè, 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 si w ap wè. Ah, cheri, pa bezwen pale, ah, pa bezwen pale, pa bezwen pale. Antouka, mezanmi, reyalite. Piga mesye Benson e sou blòf li avè m non. Granm maten sa pou l gentan di m konsa, li pa ka tire kòb sou tèt li. Bagay yo ti jan biza. An reyalite, m poko ka konprann bagay sa menm menm menm. Piga mesye Benson e sou blòf li ye tou non. Pou yon dyaspora sot laba pou l vini pou l di m konsa, kont li bloke. Antouka, m fè panse sa konsa, men m pa kwè mesye Benson sou blòf. Jan l ap pale avè m sa, jan l fè m, jan m fè l konfyans sa, jan l pale avè m, m fè l konfyans, m pa kwè l ap fè m sa. Antouka, papa enpav la pran lari a, m pa konn sa l pote. M pral di cheri a mèt fè kòmanse fè kè l kontan, m pral ba l manje talè konsa. E pa sèlman Janèt ki dwe m non. Madan Jaklin ki vin nan ki vin nan bati a la vin vin nan règleman la pou pri lougawou. Ou poko janm vin peye toujou. Madan Jackson ou gen isi a la tou ou vin vin dèyè pri la pou rale kòb moun sou lari Kolas. Ou poko janm ou poko janm vin peye nan bati a toujou. Mwen m ba wè la semèn nan pap fini. Mwen m nan bouda nou. Mwen menm mwen menm mwen menm mwen menm wap gad la m pa manyen frèt pou granmesi. Humm! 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 Mwen menm map fè w peye sa. Mwen menm map fè w peye sa. Pou w antre nan lakou isi pou vin fè derespektan sa. Mwen m pral spedye dyab la nan bouda w. Ha ha ha! Jamè! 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 Fim sou pa peye Clément sa a wap pran nan lakou a. Humm! Mwen menm ki di sa. Humm humm! Ha ha! Hey! Fè lari a. Lari a pou y ap pote bagay kanmenm. Ap bay mari manje. Cheri! Cheri! Honey! Sa k kenbe w cheri? Mwen fè konsi mwen pral manje. Wap fè manje? Mwen pral manje cheri. Mwen pral manje. Ya, nou pa bezwen pè depanse ti sa nou genyen, vann ti sa nou genyen pou n fè m plezi. Epi lè akawont mwen debloke, epi m ap vide lajan an sou nou pa pil pa pakèt. Nou pa bezwen pè non. Ou konprann? Nou mèt rilaks, nou poze, tèt frèt. Yache, pa bay tèt nou pwoblèm, tout bagay sou kontwòl. Ak Benson tout bagay sou kontwòl. Ou konprann? Chè, pa enkyete w. Ou gentan di m sa e ou pwouve m sa. Ya. Paske m pale avèk mesye a, m di tout bagay. Li dakò, li konprann. Ya bebe, tout bagay sou kontwòl. Anplis tou, touton ou pa gen kèk bèf andeyò, kòmsi l ka bay vann epi mwen menm m ap ranbouse nou.